Bonjour, en ce grand dimanche dans la matinée, avec beaucoup d'amour, beaucoup de respect pour les personnes qui s'accrochent toujours à Maestro Beniel. Nous sommes présents ce matin pour vous parler de certaines choses. Ce pas des choses compliquées, mais c'est des choses très simples. Nou pa twò long. An nou eseye gade pou nou wè kesyon de recherche y ap recherche Boulos pou koze koripsyon, donk swadizan ke l ta detounen yon sòm lajan ke l te prete pou l fè yon bagay. Ah oui, il a quand bien même fait le prêt. Mwen menm, m p ap defann okenn moun. Men m ap di sa klè. Poukisa depi 2018, lè Boulos potko kont pouvwa a, nou konnen bagay la pa t fèt, se pandan l vin kont pouvwa a epi n ap rale dosye. Sa rele, sa rele avilisman otomatik. Pouvwa a ap avili tèt li. E lajistis, ou pa gen de bagay pou fè, se pwouve ke w souvren, se pwouve ke ou jis. Lajistis pa ka ap fèt sou baz politik. Lajistis pa ka ap manniganse par les politiciens. Fòk nou aprann konprann ke vye prezidan sa a nou gen la, e pou nèg ki soti nulle part. C'est un moins que rien. C'est un homme sans dimension. Donk, lajistis pa ka fonksyone kòm des humanoïdes, et les fonctionnaires de la justice, nou pa ka fonksyone. Kote ULCC te ye? Kote ULCC te ye lè pakèt lòt eskandal de koripsyon ki fèt? Kote yo? Poukisa dosye Boulos la enteresan, epi dosye Mèt Dorval la pa ka fè avans ke l fè malgre pral gen plis ke 12 mwa depi sa te pase? Poukisa jodi a nou enterese arete Boulos? Lè yon moun prete w kòb, se pa lajan leta misye detounen. Paske l ap remèt li. Sa n pa konprann nan, l ap remèt li. Li vin, lè l prete lajan an, de fèt menm ke se pa yon kontra leta te ba li, se yon kòb nou di l te prete, li vin gen yon dwa pèsonèl sou li. Donk, pandan ke l vin gen dwa pèsonèl la sou kòb sa ke l prete a, donk nou pa kapab ap pèsekite l sou pou swadizan, tout moun ap konprann ke pèsekisyon Boulos, pèsekisyon Dimitri Vorbe, pa vini paske y ap fè bagay ki mal nan peyi a. Pèsekisyon nèg sa yo vini se paske yo di non a pouvwa a. Yo kòmanse kanpe anfas pouvwa a. Yo kòmanse di non pouvwa a. Bon, non. Paske, depi lè yo te rele Youri Latortue, mesye, pou dat Youri Latortue prete lajan nan ona pou l te fè fèm sa a. Poukisa nou pa rele Gracia Delva? Si se pou prè nan ona, poukisa n pa rele Magalie Habitant? Poukisa n pa rele Rony Celestin? Poukisa n pa rele yon pakèt nèg ke m wè yo mete non yo nan lis moun ki prete tou? Gon pakèt moun ki prete nan ona. Men le fèt menm ke si n ap fè bagay la, fè l dwat. Men poukisa se pandan Boulos, pa gen pwoblèm. Boulos ka toujou mal. E moun k ap mande kòmsi pou yo fè Boulos X, fè Boulos sesi. Si yo fè Boulos yon mal, pa atann ou mal la ap fè w plezi, mal la ap rive sou ou tou on lè. Dakò, lajistis ka ap travay. Men ki kote ULCC te ye 2019, 2020, kote n te ye? M dakò, la défaite du droit est toujours provisoire. Ah! La défaite du droit est toujours provisoire. Pa met nan tèt nou y ap pou Boulos sèlman, non. Jodi a, pandan n ap fè makakri n ap fè a la, demen si Dye ve, n ap konsa wi. Gade pou n wè. Gade evolisyon to dola a. Jodi a, ann tounen lè tranblemanndetè a pou n wè si pa t gen plis nesesite pou dola a te moute a nenpòt 50, 40 dola. Paske pa t gen ankenn ekonomi, nou te gen yon ekonomi ki te prekè, paske pifò antrepriz pa t ka fonksyone plis ke pandan 4 a 4 mwa. E se te nan yon sitiyasyon de non retou ke nou te prèske ye. Jodi a, malgre enjeksyon Bank Santral ap fè, enjekte plis ke 150 milyon dola, 180 milyon dola sou mache, on dola a 2030 dola pou 100 dola ameriken. Fò n konprann, fò n konprann bagay la. Mentnan kounye a la, pandan n ap tcheke Boulos, wi, si Boulos fè koripsyon, tcheke Boulos. Men kòmanse tcheke nèg tou k ap monte dola a, ki pran dola Bank Santral te enjekte sou mache yo. Kòmanse tcheke yo. Paske m ap di sa klè, En 2010, il y avait plus de raisons pour qu'il y ait un taux d'inflation exagéré. Parce que nous avons été dans une situation économique précaire, dans une conjoncture économique précaire face avec la situation post-tremblement de terre. Donk, aujourd'hui, donk nèg yo pwofite de moman Covid-19 la ki se yon kriz mondyal, ki se yon kriz mondyal pou yo monte dola a. E yo monte dola a nan boul figi brh, brh bay to pa l, e ajan transfè yo bay to pa yo, chak biwo transfè yo bay to pa yo, pa gen anyen k di. Epi jodi a la, si nou di n ap konbat la koripsyon, on ne peut combattre la corruption en partie. Et il faut combattre la corruption dans sa généralité, dans sa globalité. À ce point-là, personne n'aura l'intérêt à dire qu'il s'agit de persécution politique. E menm jan, pandan n ap arete bandi ki gen zam nan men l la, mesye, lè w gade zèl sapat ki nan pye kèlke nèg, èske w ka di nèg sa a, èske w ka di nèg sa a se li ki gen kòb pou y achte yon zam? Gen de zam mwen m ap gade monchè. Gon zam m t ap gade nan yon videyo. Ki kote nèg la, ki kote nèg la ka kòmande zam sa pou li vin avè l? Fòk nou kòmanse, fòk nou kòmanse tcheke sa n te kapab rele les bandits administrateurs. Les bandits, les bandits administrateurs. Oubyen il faut consulter le volet administratif des actes de banditisme. Paske m ba w garanti, zak la gon moun ki fomante l. Kesyon banditism lan, li gen moun k ap administre l. Paske les fournisseurs, pou mwen se sont les personnes les plus importantes des actes banditistes. Donk se pa nèg, lè w wè nèg ki ap fè bandi a sèlman, e ou pa wè moun k ap founi l materyèl la, sa w fè? Makak w ap fè. Ou fenk kare touye bandi, ou fenk kare debranche bwa, men si w pa derasinen pye bwa, w ap toujou gen move fri k ap donnen. E sa fè w te di, ou pa wè menm Labib te di, Je suis le vrai cep. Tout sarment qui ne donne pas, depi saman pa bay bon fri, fò w koupe l jete. Jodi a, kouri dèyè Babekyou. Pase, alepòk te gen grenn sonnen, te gen lòt, te gen lòt, te gen lòt. A wi! Men, kouri dèyè Babekyou. N ap touye lanmò 100 jou, n ap kouri dèyè X, n ap kouri dèyè Y. Wè si n pa kouri dèyè moun k ap ba yo katouch, k ap ba yo minisyon pou yo tire, nou fenk kare fè kaka. E m sezi wè, m sezi wè kòman pouvwa sa a avili tèt li. Yo di, le méchant fait toujours une œuvre qui le dénonce. Le bluffeur fait toujours une œuvre qui le dénonce. W ap gade premye minis k ap bay konferans de près k ap kriye. Lè w kriye, kisa w di mwen menm? Kòman m ta fè nan pwoblèm pou w vin lakay mwen olye w konsole m e kriye w ap kriye? Sanwont nou ye mesye. Epi tou, fò n ka konprann sa. On prezidan k ap mache fè gwo sèman, mache fè gwo sèman, o m ap met lame nan bounda nou. Depi dat ou di sa a, kòman fè moun jiskaprezan poko ka pase Matisan? E nan boul figi w la. Nan boul figi w la. E an verite, pour comprendre la priorité d'un gouvernement, pour comprendre la priorité d'un pouvoir, d'une administration en soi, il faut consulter sa répartition budgétaire. E nou wè bidjè yo te rele bidjè kriminèl la? An verite gen sa yo rele edikasyon w tande prezidan t ap di w, ki t ap di w ki pou yo manti. Paske fò w gade kòman yo repati bidjè yo pou w di men sa ki priyorite yon gouvèneman. Fò w gade kòman gouvènman an li wè tèl bagay nan bidjè a, ki sa li alwe avè l. Nou plis wè se yon sèten de nèg ki plis kwè nan vagabondaj, se yon sèten de moun, se son, bon pou mwen, pou mwen, pou mwen Ayiti n'est dirigée que par des humanoïdes à présent. Pour moi ce sont des humanoïdes qui dirigent. Ce sont des personnes, ce sont des objets faits, ce sont des objets conçus à l'image de l'homme. Paske moun pa konn fonksyone konsa. On moun ou pa ka plase kòmsi pou e ou k ta pou bay, pou e ou k ta pou ap bay direktiv, epi pou wè bagay yo prale de mal en pire, une situation comme un cadavre en putréfaction, epi ou la, w ap mache, w ap jwi ti privilèj. Lè w wè on premye minis kriye, Lè w wè lapen kriye, w wè Claude Joseph kriye, se pa anyen. Lè w retire asyèt manje a nan men timoun nan, monchè, li pa ka pa kriye. Fò timoun sa pa ta visye ditou pou l pa ta kriye. Se pa pwoblèm peyi k fè nèg yo kriye vre. Paske nèg yo konn sa pou yo fè pou ke yo netralize kesyon banditism lan nan peyi a. Yo konnen se yo k pou sispann ap manniganse jèn gason pou yo aprann ofri jèn gason an on laptop, ofri jèn gason an on materyèl didaktik, ofri jèn gason an posibilite, paske se nou k kreye l. Le facteur de conditionnement du banditisme, c'est le fait d'accaparer tous les moyens de soutien. Èske w ka konprann jodi a la, FAES, Fonds d'assistance économique et sociale, garanti m ba ou, pòv la bezwen yon sipò nan FAES pou wè si w ap jwenn li. Kit on nèg ki rich, ki benefisye de sa n te kapab rele dwa pèsonèl la, voye mande w 500, on 5000 sak diri nan FAES, on 5 milyon goud nan FAES pou wè si l p ap jwenn li. Poukisa se pa ti malere k ap travay nan ona yo ki te ka prete 1 milyon goud, ki te ka prete 2 milyon goud? Fò n ka wè ki enterè Leta a genyen pou ke gen sa yo rele la pwomiskwite. Epi depi gen pwomiskwite, pral gen sa yo rele la fristrasyon. Epi gen fristrasyon, kisa k pral bay fristrasyon an? Se bezwen non konble e pwomiskwite a, se viv bò kote moun ki nan opilans, epi ou menm w ap viv avèk kras anba zong ou nan marasm. Donk, lè w nan sitiyasyon sa yo, se pa lòt bagay k ap pwodui. Donk, fristrasyon ka pwodui lakay yon moun. Pa bliye ke moral chak moun. Bon, gen sa yo rele le cerveau reptilien. Gen moun, gon pousantaj sèvo reptilyen lakay. Se aji. Lè moun nan kòmanse devlope sa yo kapab rele jalouzi entans lakay li, ki ba l yon fristrasyon. Se aji l ap aji. Paske etanke moun, li gon nivo, pa gon moun ki pa reve viv byen. E m ba w garanti, lè w ap gade eta jan moun ap viv, lè w ap gade eta kèlke jan moun ap viv, ou mande èske nèg sa yo ki plase, e, ou konn sa k bèl la? Nèg yo ap woule bèl machin sou non w. Yo ap viv sou non w. Yo ap manje sou non w. Yo ap fè opilans yo sou non w. Yo vwayaje sou non w. Sa k pa t konn vizite menm la a Sendomeng, yo pral fè vakans a la Turquie. Yo pral fè vakans a la Turquie. Yo pral fè parad yo an Angletè. Yo pral fè parad yo nan lòt peyi sou non w. E n ap gade yon ansyen prezidan. Èske se pa du vagabondaj? On nèg kòm ansyen prezidan k ta sipoze kòm on konsiltan pou nèg. Epi k ap mache griyen bonda l sou moun e an piblik. Ou pa wè? Mentnan, si yo te gen respè pou nou vre, etanke ansyen prezidan, kòman w fè depi w gen de peyi depi w rive moun kòmanse krache, vomisman pran yo? Sa vle di kisa? Si n ap fè lajistis, la justice ne doit pas être injuste. Si la justice est injuste, vaut mieux ne pas avoir de justice. Vaut mieux avoir une société qui fonctionne avec la loi des talions. Èy pou èy, dan pou dan. Men si se la justice, si la justice est appelée à trancher, la justice, li pa ka ap tranche avèk demi mezi. La jistis pa kap fonksyone si w konn lè machann Sara, machann ap vann. Machann nan gen yon mamit, l ap achte, li pile bonda desann, l achte ladann, epi sa l pral vann nan, l pile bonda monte. Nou pa ka fè jistis la konsa. Gen anpil lòt moun nou sipoze rele tou. Nou pa kap rele Boulos sèlman. An! Dayè, Boulos rann Leta anpil sèvis. Mwen menm m ap di sa klè. Yon nèg ki kreye yon lekòl, e ki bay de twa moun travay, li rann Leta sèvis. Paske konstitisyon 1987 la, se pa mwen ki te ekri l, se pa nou ki te ekri l, se nèg ki te panse aprè Jean Claude Duvalier yo te ka òganize peyi, se vakabon sa yo ki te ekri konstitisyon 1987, yon konstitisyon rankinyez. Yon konstitisyon emosyonèl, yon konstitisyon enpwonpti. Paske nèg yo gon seri de bagay yo di ki pa t baze sou analiz pwofon. Se yon konstitisyon nèg yo fè sou yon analiz sisenk. E menm jan Jovenel rive nan yon moman Jovenel fon kòlè, li di l pral fè referandòm pou l chanje konstitisyon. Men, mèt la, Pou w fè yon referandòm pou w chanje konstitisyon, la constitution de 1987 a poze pwoblèm e le peuple haïtien a voté, a voté à l'unanimité. Se paske nòmalman il y avait quand bien même une certaine colère contre un système politique qu'il fallait changer, mais c'était émotionnellement que le peuple a été rendu à l'erreur. Ah oui, le peuple a été induit à l'erreur. Donk, en erreur. Donk, nòmalman, la, epi nou fè pèp la vote yon bagay ke l pa menm konprann. Jodi a, nou di nou pral fè referandòm. Pou nou ta fè yon referandòm, fòk omwen nou te fè omwen 2 zan ap fè sa yo rele la sansibilizasyon e n ap fè sa yo rele la motivasyon. Se pou pèp la se kòm yon fanm w ap koze, se kòm yon fanm ou renmen. Fò w motive fanm nan pou fè l pou fè l renmen w. E pa sèlman vin di l fè sa w bezwen an sèlman. Pèp la pa ka, paske si l fè sa w bezwen an sèlman, se plezi l fè w. Se plezi l fè w. Men asireman l pa pran plezi nan sa w ap fè a. Donk kòman w pral di m ou mande yon pèp al vote yon bagay ke l pa menm konn kisa referandòm vle di? Lòt la di w m pa konprann fayòm nan. Li di m pa konprann fadòm nan. M pa konprann frandòm nan. Yo di w referandòm nan se yon bagay ki, sa moutre w se yon sòt danmèdeman. Se ting ting n ap ting ting bonda pèp la avèk betiz referandòm nou sa paske nou pa prepare l. E fò m di w sa, les politiciens sans dimension ne font qu'effondrer le système politique du pays qu'ils dirigent. E, bon m di w sa, certaines fois on se propose comme la solution du problème et en vérité on est la problématique de la solution du problème. Paske, ban m di w yon bagay, nou pa kapab ap fè de, ap fè de bagay, ap fè de bagay, ap pran de mezi kosmetik, hein, n ap pran de mezi kosmetik. Paske, ban m di, mentnan kounye a, nou tèlman ap fè bagay la, nou pran kesyon dirije peyi, se menm jan a retire pantalon, remete pantalon, sa se pou gason yo. Fanm pran bagay la kòm, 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 kòm krèy. Men, banm di w, on ne peut faire le krèy administratif dans le pays. E, sèt kesyon de eleksyon w tande nèg yo ap pale a, se yon krèy politik nèg yo pral fè wi. Se yon krèy administratif nèg yo pral fè. Paske nèg yo konnen ke eleksyon pa posib nan kondisyon sa n ap viv la. Paske banm di w, mantalman, kòm se yo ki gouvène, yo pral mande bandi yo ba yon trèv. Yo pral mande bandi yo ba yon trèv pou kanpay fèt. E si nou pa eradike kesyon ensekirite sa a dabò, nou pa eradike l, nou pa jere sousi ekonomik yo dabò, ou pral mande yon pèp vote. Kisa, moun k ap manje fatra konn nan vote? Moun k ap dòmi menm kote a kochon konn nan vote? Sa w pral, poukisa w vote? Sa w pral vote a? Mesye, antouka, m ap mande nou, e, chè le laj, chè laj la, paske moun k ap mande fatra, moun k ap manje fatra pa konn vote. W ap gade, gen de moun w ap gade, la a moun nan, bò kou moun nan gen, si w vle w ka vide yon bokit dlo ladan l, l ap kenbe l, epi kounye a w pral di w, wè, nèg yo tèlman konn sa yo t ap fè a pa t bon. E se nou menm pèp la k pou, e nou menm pèp la k pou kòmanse fè dezobeyisans sivil pou nou pa obeyi vakabon, pou nou pa obeyi bann salopri sa yo, pou nou pa obeyi bann kanay sa yo, bann nila sa yo, bann krapil sa yo, pou nou kòmanse pa obeyi yo, pou nou dezobeyi yo, pou yo konprann ke wi, yo la, men ils sont comme des poupées. Men ils ne veulent rien dire à la tête du pouvoir. Pase bon m di w, ou ta pral fè yon referandòm, ou sispèk pèp la pa nan referandòm nan epi w ap mache di pèp la ladan l. Pou konble lawont, nou pran pretèks kowona. Wi te gen kowona. Bon pandan te gen kowona, lè kowona te rèd rèd, nou t ap fè kat, nou t ap fè kat dèmalòg, epi kounye a n ap di se pou kowona. Depi kilè n te sansib pou pèp la konsa? Bon, nou pran tout sekirite, tout sa pou pèp la ta jwenn pou l manje, nou pran yo. N ap manje yo lakay nou a madanm nou, a pitit nou. A madanm nou, a pitit nou. Se manje pèp la n ap manje. Se lajan pèp la k peye kay ba nou pou n dòmi. Epi kounye a la, nou kòmsi fè tèt nou pase, nou kòmsi fè tèt nou pase kòm moun ki pi sansib pou pèp la, asavwa ke nou pa vle l mouri nan kowona. Wi, si n pa t vle pèp la mouri nan kowona vre, nou t ap reyini kondisyon pou nèg k ap kase ponyèt ponyèt moun sou kesyon dola ameriken an. Nèg k ap kase ponyèt moun yo. Paske sou ki baz, sou ki baz brh enjekte tout lajan sa sou mache a epi dola ameriken an moute pi rèd? Sou ki baz? Ki men ki dèyè sa? Alòske yon dola Preval te ki, kilès ki gen enterè ladan l? Yon dola Preval te kite avèk 35 goud. Kòman l fè moute rapid konsa? Privè te kite l, Privè te kite l a 12 dola. Kòman l fè moute rapid konsa? Kilès ki gen enterè nan monte dola? Kilès ki gen enterè ladan l? Ki moun k ap manniganse dola? Ki moun, si dola a pa wo, l p ap bon pou li? Kilès? Fò n konnen. E ke, e pou ki moun ki manje lajan brh te enjekte a, mesye? Krim sa yo. Krim sa yo, se krim kont limanite yo ye. An, nou gen lè panse se lè n fè jenosid sèlman li krim kont. E vre, lè w fè tout yon popilasyon soufri, lè w fè tout yon popilasyon soufri, se limanite w ap bay pwoblèm. Paske, an matyè de dwa entènasyonal, tout sa k ap boulvèse yon peyi, li konsène lòt peyi yo. An matyè de dwa entènasyonal. Aujourd'hui, la sécurité publique, la sécurité publique et le problème de sécurité publique en Haïti, pa di m li pa enterese lòt peyi yo. E, an verite, Wè peyi ki gen dwa veto nan Nasyon Zini yo, yo pou bokou nan sa k ap pase la. Paske, jodi a, imajine w, kantite moun ke y ap touye pa jou sou Jovenel, an verite yo pa t mouri sou Aristide. Blan te kouri vit vin pran Aristide. Paske, ban m di w, nèg sa yo pa an afa nèg k ap defann pèp. Yo pa an afè a nèg k ap defann pèp. Yo pa an afè avèk yon prezidan k vin di bon fò pèp la jwenn, fò pèp la jwenn yon bagay. Paske, lè w gade aksyon Aristide yo, w gade aksyon vakabon sa yo k ap dirije la, e de bagay diferan. Aristide vini, se lekòl y ap mete. Kòman w ta fè konnen konsa gen de gwo lekòl prive ki bezwen kase men moun pou w te vin ap konstwi tout lekòl nasyonal sa yo la? Kòman w ta fè vini pou w ap konstwi tout, ou te gen pwojè konstwi tout lopital sa yo la? Mesye, lè, gon seri de prezidan k pran koudeta, fò n ta, fò n ta jwenn yo epi mande yo, mande yo fèy de wout yo, mande yo, mande yo e dokiman de kanpay yo, mande yo pou n ta li yo, pou n ta wè e ki rezon k fè e sektè prive bonda chire isit, pa t bezwen, pa t vle wè tèl prezidan. Fò n ta gade yo pou n ta wè sa. Paske yon peyi pa ka fonksyone konsa. Yon peyi depi w konpetan, ou pa ka fè yon ti tan minis. Bon, gade. Mwen, m p ap pran lòt egzanp. Ann pran Lucmane Delille. Lucmane Delille te kòmanse met nèg ozabwa. Lucmane Delille kòmanse travay byen. Yo pran, yo, yo pran, yo pran, yo pran yon nèg ki trè lejè. Ki rele Rockfeller Vincent. Yo mete l betize nan tèt ministè lajistis. Misye pa gen anyen y ap regle k serye nan tèt ministè la ke servir son patron. Yo pran yon nèg, yo pran yon nèg ki rele Belford. Jacques Lafontant te miyò. Yo pran yon nèg ki rele Belford. E gon fenomèn k ap devlope nan peyi a. Pa tann se lè sa, gon fenomèn atis k ap devlope nan peyi a. Pa tann se lè sa vin pi mal non. Paske Michel Martelly fè dezòd li deja nan peyi a, l fè tout tenten l fè deja. Nou, nou bagay. E nou menm Ayisyen, nou moutre Ayiti se egzatteman sa Trump te di a. Ou tande w wi. Bon, Gad kòman, gade kilès nou pran n mete direktè jeneral lapolis. Misye vini premyè bagay misye fè misye antagonize polis la. Ou pa wè? Misye avili tèt li. Misye avili tèt li. Misye tou di kesyon lapolis la se yon kò gang l ap dirije paske ban m di w, lè gen yon reprezay ki fèt, yon zak fèt, pil moun sa yo mouri. Mesye, kèk Kilè ankèt te konn fèt rapid? Bon nou konn fè ankèt rapid konsa nou pa jwenn kiyès ki touye Dorval? An? Nan mwens ke 24 è ou gentan konnen se nèg Fantom 509 ki al fè masak Dèlma 32 a? Nan mwens ke 24 è. Sa montre ou pa ka yon lidè, ou pa ka yon lidè pou ap pou ap e e e e pou ap pou ap e e e pou ap fè pou ap fè sa, pou ap pou ap pou ap fè de jan dentèvansyon, jan dentèvansyon sa yo. Entèvansyon sa yo twò chimik. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka chèf polis pou se ou menm k ap fè jan de akizasyon, akizasyon o preyalab sa yo. Poukisa w oblije chèf polis? Yon nèg ki chèf polis, se yon fran teknisyen an matyè de sekirite pou w ta ye. Kòm kounya a, depi w se yon sanzave, depi w ka kraze manifeste, Leon Charles pou yon nèg, Leon Charles se yon nèg yo jis te mete pou te mete pou anpeche moun manifeste, pwen ba. Alòske le dwa de manifeste, le dwa d'occuper les rues pour faire passer ses revendications, c'est un droit inaliénable, imprescriptible. Ou pa ka dispoze w sou dwa moun genyen pou yo manifeste. Ou pa wè? Bandi manifeste san pwoblèm. Nou tou di kisa nou ye. Nèg yo manifeste san pwoblèm. Èske n te ka al tire gaz sou yo? Kou se moun 2 bra balanse k ap manifeste, n al tire gaz. Sa moutre, sa moutre mesye, nou gen, nou konn ki moun nou pa vle wè nan peyi a. E depi w se pèp, ou mèt tou konnen, chèf isit pa vle wè w. Chèf isit pa vle wè w. E mwen m ap di l klè. M ap di l klè. Poukisa tout moun k ap pale yo tiye l? Èske Netty te oblije mouri? E Leon Charles, Leon Charles, Pa panse, pa panse sèl ou menm kòmsi ki genyen yon ti, ki gen, dayè ou pa konn anyen nan sa.